Shit man. Epa m pa janm tande Bòs Claude bèl atis. Depi lè Ti Pinyòl fin fè misye bagay la mesye m pa janm tande misye. Bon m eseye rele misye tande man. Kyèt man, m pa jwenn misye non man. Antoulèka m pap reta non, fòk mwen tcheke misye. Chen wè jodi a la pa banm manti. Dèyè wè kote m soti a, m sèvi ginen tèt mwen klè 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 klè. M wè w kouche avèk Samuel. M pa kouche ansanm avèk Samuel non. Ou pa kouche avèk Samuel? Non. On fè je w chèch ou di w pa kouche avèk Samuel? Bon m pa kouche ansanm avè l. Ou pa kouche avèk Samuel? Non, m pa kouche ansanm avè l. Dayè ou konn kijan moun bò isi yo ye, y ap sere w moso manje, yo p ap sere w moso pawòl. Bon dayè m gen prèv la, m ap montre w foto. Ou ka toujou moutre foto wi. Foto kanpe paske son sèl fwa m fè sa ansanm avè l e kanpe m te kanpe men m pa t kouche ansanm avè l. Kolangèt mesye! An! M pase may la sou ou pran ladan l vre? Depi sou jan m te wè w kole avèk Samuel la monchè m te gentan konnen sa. Gade wè, deplase devan m nan la tande. Gad mesye! M pase may la sou manzè, m pran l vre, m kenbe manzè vre wi. Aah mesye! M pa gen okenn foto sou telefòn mwen. E jan m wè l kole sou Samuel la m gentan panse nèg sa pa jwe. Oh manman! Yo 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 MC! Oh sa sa w gen la menm? Sa pran move kout kouto la kolòn. Ki kote w pran l la? Ah ou konn ti fanm m genyen an monchè. Pale m non frè. Ou pa konn wè la Samuel? Depi sou jan m te wè l kole avèk Samuel la baz, nan panse m, manzè pa fouti pa lon relasyon avèk misye. M sot pase yon may sou li m kenbe manzè kanmenm. Li di m son sèl fwa li sonje li fè sèks avèk misye, pa t kouche l te kouche avè l, se kanpe l te pran l. Kisa w te bezwen MC? Pa t verite w te bezwen? Ah monchè! Atò ou ta gen yon fanm prèt devan w konsa l di w yon bagay konsa, kisa kijan w t ap santi w? MC, fi an ba w verite menn. Kontan pou kontan monchè! Ay fache w fache menn. Ah e sa e konsèy sa w ban mwen? Kontan pou kontan monchè! Alelouya pou ta di menn. Oh oh! Kèt mesye, chak kòb m met la men m toujou pèdi l men. Mande moun anndan kay yo si yo menm ki retire kòb mwen men yo pa janm ka di m anyen men. Nan ka sa la men, m pa konn sa m ta fè men. Fò m met pye m deyò kanmenm. Fò m jwenn yon solisyon men. Premye sa m ap fè men, m ap tcheke Black Resan men, m panse nenpòt jan m ap jwenn solisyon ak moun sa yo. Y ap vin jwenn mwen kanmenm moun k ap pran kòb mwen konsa. Bèl atis, sa w gen la frè? Sa w gen menn? Sa w gen la? Pale avè patnè w bèl atis. Sa w gen menn? Sa w gen misye menn? Misye vin piti menn. Sa k pase menn? Misye vin la, misye piti, misye ap oh bèl atis. Sa w gen menn? Di m sa w gen non menn. Baz. Fòkè yo bay pou ti pinyòl la wi menn. Ti pinyòl? Yo, misye fè m yon dènye bagay menn. M pap jije a misye wi. Misye parèt misye di m pitit mwen an menn fè aksidan. Lè m kouri menn, m ap fè tèt cho, m rive m wè, gade, se chenè misye ap rale bòdè. Imagine toi menn. Hein? E konsa misye ye wi. Sa w di misye menn? Ou pa wè misye? Hein men, sa w di misye menn? Non, m ap jije a misye wi. Ou gen yon plan pou li bèl atis? Yeah, m ap jije a misye. Ou konn sa m ap fè monchè, m ap panse. Bat la domine m menn. Misye, men m kite nou wi. Prale bèl atis. Ok, nou la. Bagay sa m pa ka konprann li, depi li legal si w pa ka rale l nenpòt kote. Mwen m gen pa m nan m goumen anpil pou li. An m gade, an m gade, ka gen asasen, ka gen vòlè la. Sa se, ay nèg ki fè akademi, nèg ki fè lame Dayiti wi k ap travay la. Pa gen moun ki ka vin moute sou mwen la menm. Ann ale, ban m pran sada sou, ban m wè. Ha, sa, lè sa se sa. Ya! Akwen kala kwen kala chekele, m rale l nan figi yo la. Sa k gen la bèl atis? Koze men. Yo, m ap rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou menn. Ah m fèmen telefòn mwen menn, m fèmen l. Poukisa tout bagay sa yo menn? Ah baz monchè, m di w m fèmen telefòn nan menn. Sa k pase w menn? Di m sa k pase w frè. Ah lan k ap domine m toujou e menn. Bagay, bagay ti pinyòl la? Oh, nèg la rele m menn, nèg la di m pitit mwen fè aksidan. Bòs Claude, m p ap ba w manti non, ou mechan a tèt ou menn. Ah bagay pou misye, misye ap pran menn. Non monchè. Oh. Bon men si w wè yon bagay byen pwòp konsa menn pou kite bagay sa menn ap touye w menn. Ah, sa vle di si e ou menm. E konsa w t ap gade l. Ou t ap gade sa konsa, pa vre? Kounye a w di m mechan, w ap pran pou misye. Tande, m te ka jwenn ou nan lari a tou fatra sou tèt ou, ou fou. On senp bagay ou konnen nèg la depi l rive kay moun li jwenn manje, se sèl bagay sa l fè sèlman, kounye a vle di w kite bagay sa tèlman pasyone w menn, kounye la ou tout nan lari e pa mechan w mechan, kòman sa? Ah monchè, misye mechan menn. Kounye a w pa, ou kanpe yon fason menn e kòmsi m te ka di w e misye w ap apiye menn. Antoulèka papa, m ap rann ou yon sèvis. Wè depi m jwenn misye, m ap kraze l plat! Wè! Ke m mande Bondye, kote m kanpe a la, m disparèt. Si te mwen menm, misye pa t ap janm fè m bagay konsa. Li pa ta ka fè m li tou, paske m konnen kisa misye fè sèlman. Wè sèlman frè, m di w sa. M ap kraze l plat! W ap kraze misye plat ou di? M fin pale frè. Enben lè w fini, jwenn avè m. Pa gen pwoblèm frè. One love. Yo, m pap fè sèman big man. Men tonnè kraze m menn, w ap bezwen fè foto avè m big man, ou pap kapab non menn. Paske lè sa e lè pa m l ap ye big man. Kameraman ou ye menn. Mezi fè foto a avè w. Yeah man. Yo, m pap ba w manti e Felikò ye tande big man. Met, met, met zewo sou tèt ou big man. Met zewo pou tèt ou tande frè. M pap ba w manti baz, ou pap pase nan geto ankò big man. Man gad doub flo kap di moun met zewo pou tèt yo menn. Yo! E 3 atis m konn nan fil la wi menn. Mackenson, Marco, Muscadin menn. Sa vin di moun met zewo pou tèt yo. Oh oh. 3 nèg sa yo menn. Depi yo di w ap mouri patnè menn. E 3 chen konsa ka ye nan plan wi. Konprann sa m di w? Pa vin di m w atis, pa fè foto avè m. Ki mele m? Yo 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 yo, la presans zanmi m. Sa gen la nègè? Sa gen la frè? Koze menn. Yo, sa gen menm baba? A yon nèg sot fè m nève la menn yo. Yo tou nan kont menn. Non, pa fòt mwen, misye fè m nève menn. Yo pa nan de sa patnè menn kote w m vin la menn. Depi lè m lakay la menn, m di sèl ou k ka konprann sa menn. Sa k pase menn? Yo frè m, lakay lan menn. Pa gen anyen m met lakay la menn pa pèdi l menn. Yo, on pil kòb m ap pèdi lakay la la menn. Yo, e pou sa m tcheke w menn. Bagay serye w ap pale la? Yo, m tcheke w nan yon sans menn, paske m gentan konnen e dènye tèt lari yo, ou pa ka pa jwenn yon moun menn ki pou ban m solisyon ak moun sa yo menn. Monchè, Wè sa m di w lan menn. Monchè. Li te mèt yon malfektè menn, pa konnen menn. Paske m gentan konnen lari a e ou l ye, pou sa m tcheke w zanmi m. Monchè, palan de sa menn, m gon ti grapyay ki gentan ba menn. Misye, se pou siye machin, ou konn sa m di w menn, pou pote, misye m konn misye bon nan bagay sa yo. Men misye se yon nèg ki gen kontak tou. M ka eseye tcheke misye avè w nan moman la. Si misye ka do jere bagay sa, paske misye gen anpil kontak menn. Wè m pa ba w manti, menm kontak prezidan ou pa ta wè misye genyen menn. Epi si w wè moun, e pa bagay non frè. Non yo, m pap ka, m pap ka, m pap ka al avè w non men m ap tann ou lakay lan menn. M ap tann ou lakay la paske m gon dènye, m gon bagay m pral tcheke la menn. M byen kwè apre yon tan la w a tcheke m menn. W a tcheke m, w ap tcheke m a misye. Anben sa k pase menm, m ap tcheke misye pou ou depi m jwenn li. M ap vin, m ap vin mennen misye lakay ou a la. Pa gen pwoblèm zanmi m. E poutèt sa m tcheke w menn. E toujou menm kote w rete la, nan baryè, baryè. Wi men oh, bon avan yè n ansanm menn. Oh anben. Respè zanmi m. Anpil respè papa. Yo, m ap tou tcheke misye pou ou. Hey, sa ki la? Sa k gen la menn? Yo, sa w konnen m bezwen la papa menn? Malfektè m bezwen nan zòn nan menn. Apa tout ou tout tonbe sou yon dyab la. E vre? Sa tout malfektè men dyab wi la. Ah, men, ou se nèg ki konn travay? Oh! Monchè, m se nèg ki travay. Kisa w bezwen fè la menm? Monchè, m gon patnè menn. Chak kòb misye met lakay li, kòb la pede pèdi. Monchè, mwen menm, wè si l gon kòb ki pèdi, si se granpapa l ki mouri ki pran kòb la, m ap fè l kenbe l. Si se granpapa l, si se grann li ki pran kòb la, m ap fè l kenbe moun nan. Ou ka fè travay sa? Kilè sa gon nèg ki rele m Alon kòb, se yon nèg ki mouri ki pran kòb la, wi. Enben sa n ap fè, ou pral jere sa avè m? Kòm m konnen w ka jere sa. Monchè, men mi, wè sa m di w la, baz. Nèg sa te pèdi kòb la an 2010. Granpapa l mouri an 94. Epi tou m pa di se granpapa l ki pran kòb la. Monchè, anben m tou jwenn solisyon an la. Si w prale, m tou ale. Anben, n ap tou ale. Tann non, ban m brake, ban m brake, bonjou. Pa bezwen pè non, kite m brake. Pa gen asasen. Kòm Black Crescent di l ap tcheke m la menn, so m ap tann li la, m pap menm antre la, m ap tann Black Crescent. Pase fò m jwenn yon solisyon a moun sa yo kanmenm. E m pa ka, e m pa ka, m pa ka pa jwenn jistis mwen. M ap jwenn jistis mwen pase Black Crescent e nèg k ap bay, nèg ki bay sèvis, nèg ki ka ban m bon sèvis. E pou sa m tcheke l menm. M ap jwenn, m ap jwenn, m ap jwenn jistis mwen menm. Moun sa ap plede pran kòb mwen konsa menm nan yon vil. Sa pa bag, ou nou konn travay, ou bon vre? Gade, met ajenou, ou pa konn sa k ap fèt la non, met ajenou. Fè sin lakwa. E vre? Gen mòn, gen mòn, tonbe pa leve se lanmò. E vre? Gade, pran 3 fèy bwa nan sa. Ok. An fè moun defann gade papa. Gade ou se yon dyab ki la menm, gade menm sa. Apa w predi ka dyab? Tanm pa kokobe w. Pa fè sa. Tanm pa tanm pa fann nou dòy a. Pa fè sa tonton. Anben ann ale frè. Ann ale. Non, gade pa manyen m. Man kot mwen te sòti. Mwen te ka nan bouch mwen, ou pa ka ap depoze l sou mwen. Mache devan. Ou pa di fache ann ale, ann ale. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Dyab la sou mwen. Papa, e ou ka papa? E mwen klè. E ou ka papa? Mache. Wo, pa manyen m tou. Wo, papa, ann ale papa. Ay, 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 ay. Wo, ay, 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 ay. Sove m, sove m, sove patnè m. Sa k gen la zanmi m? M vin a moun nan pou ou papa. Respè patnè m. Yo, e poutèt sa m te kwè lan ou wi papa. M te toujou konnen w ap ban m sèvis. Non papa, dyab la la men son dyab modèn ki la, kore pou kore. Se sa l ye brother. Yo, zanmi m, sèl ou k te ka fè sa mwen papa. Anpil respè patnè m. Ansyen dyab ki bay la men kounye a se kore li ye, kore. Mwen vini papa. Ya, chita la, chita la, m ap tou ba nou sèvis kounye a la. Vin chita la. Chita la. Chita la, chita la. Ale. Yo, daprè sou konn sa w fè mwen la non papa. Pa pale, pa pale, pa pale. Sa w fè mwen la non. Papa. Papa. Gade m poko gen pitit ki nan laj sa ou pa kab di m papa bonjou. M esplike w pwoblèm mwen. E m pa, ou pa kab rele m papa. Si m ta fè yon timoun tankou m m t ap jete l mwen, m pa ka, m pa ka kenbe l. Yo Black Crescent jere m vre menn. Monchè jan m di w la misye son nèg ki konn travay menn. Li te mèt defi papa w ki pran kòb la misye ap tiye li patnè. Wè sa m bezwen menn. Bay sa, bay sa, bay sa. Oh la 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 la, la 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 la. Ya. M pa fanatik moun sa non, e fanatik bagay kay lòt fanm mwen ye wi. Sa, e fanatik ble, Diòzi. M renmen l tou wi. E dyab modèn wi. Dyab, ansyen dyab yo se koupe klou yo t ap renmen avèk lòt, lòt Raymond Jean Baptiste bagay ansyen. Wè, wè, son bon bagay m ap chache, son bon bagay. Èske w wè ki foto k nan mawo m nan la? Bob, Bob, Bob Marley. Bob Marley, m tou an dyab la nèt, an zonbi. Ou pral site non tout moun ki gen nan kay la pou mwen la. Ay pa mwen k la non. M ap pase sa. Wè depi m ap ba, depi m rive sou moun nan, m ap wè kiyès ki vòlè kòb wa. Ou pèdi yon kòb, pa vre? Wè, m pèdi kòb. M pa t menm konnen. M pa tripotay, m p ap di w se Black Crescent ki te di m sa. Ya, ban m di w, ban m di w, yon kòb ou pèdi. Wi. M pa bezwen pral di w se Black Crescent ki te di m sa pou m sa. Se pa sèl kòb non, se chak kòb m met la m toujou pèdi yo. An men pa gen pwoblèm ti gason, ann ale. Site non moun yo. Apa Kida, nou gen Kida. Kida. Kida se ti sè m li ye. Ti Pyè e ti Pòl, di mwen laverite. Èske se Kida k pran kòb la? Se Kida k pran l avili l kounya? Hein, se pa Kida k pran l. Wè, wè m di w, wè limena sa yo ka vòlè krèm lakay ou. Sou ki Barbecue y ap vòlè l? Se pa Kida. Ok, ok. Ban m yon lòt non. Pastè Son. Wi, wi, Pastè Son. Ti frè e se Pòl. Èske se Pastè Son ki pran l? Non, Pastè Son pa pran l. Depi sou non l ou tande pastè a, li ka vòlè yon chan desperans, li ka vòlè yon bib, men jamè li p ap vòlè, li p ap vòlè kòb ou, li p ap pran kòb ou. E si l ta pran kòb ou de la dim li mete l, ou pa bezwen pè. Ban m yon lòt non. Stéphanie. Di, Ti Pyè e Sen Pòl, di mwen laverite. Èske se Stéphanie k pran l? Non, e pa Stéphanie. E Stéphanie an, medam sa yo ka vòlè kilòt, yo ka vòlè soutyen, yo ka vòlè bikini, men yo p ap pran kòb. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, se pa li k pran. Site lòt non moun. Jimmy. Ti Pyè e Sen Pòl, di mwen laverite. Èske se Jimmy ki pran l? En, e pa Jimmy. Blòdè sa yo e nèg ki ka vòlè telefòn ou, vòlè laptop ou, pran televizyon, y al mete l nan plat. Gras a Dye y ap pot papye plat nan pou ou, ou p ap pèdi l. Ki lòt ki Ebyen papa, e sèl nou k lan kay la wi, se sèl mwen kounya, e sèl non m pa site la, e sèl non pa m. M pa konnen, tout moun nan kay la site non nèt. Ebyen m rele Jòb, non pa m se Jòb. Se Pòl, di mwen laverite, èske se Jòb ki vòlè kanmenm? Èske se Jòb? Si se Jòb, pa vin. Eh! Vòlè a sanzave a e Jòb, pran kòb la. Oh! Yo, sa nèg sa yo ap di m la mesye? M di w se E mwen k Jòb la wi. Hein? E mwen k Jòb la wi. Non. Pa fè sa. Mesye konn travay, mesye konn travay sèlman wi. Black President, Black President, sa w fè m la menm? Yo m pral moutre nou bagay, tande. Yo te mouri. Pral moutre nou bagay, bann vòlè, bann vòlè, m ap pran n kanmenm. Black President, ou dwe m tande. Gad jan nèg sa, gad jan nèg yo aksyonè mesye. M ap kwaze Black President kanmenm. Yo, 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 sa se Ou mete m cho ak nèg la men. Ou di m ou konn travay djab w ap rele men. Baz, m p ap ba w manti, m rele dyab yo nan telefòn, pa gen youn menm. Et vous avez accédé nan mesajri vokal, m pa janm ka jwenn dyab yo non frè m. Ah monchè men, bon di m ou konn travay, e poutèt sa m vin avè w la men. Oh baz, m konn travay men, m travay latè, m travay mason men. M se yon nèg kòmsi k konn travay, ki konn bwote dlo men, kòmsi k ap vann dlo tout nan kafou nèt wi men. Monchè, ann ale tande. M siye machin tou wi. Anvan misye vin jwenn nou la papa.